M pa ka nan bagay sa. M pa ka nan bagay sa. M pa ka nan bagay sa. Depi Ayiti m pa t gen pitit. M pa ka nan bagay sa. Ok. Ok. M anndan yon kay. Se travay, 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 travay. M pa gen anyen pou m fè. Se just travay, travay. Fi a pran w li marye avè w, li trennen w vin nan peyi etranje. Kounye a la menm sa ki pi bon pou li, li ba w okipe timoun li, li ba w okipe timoun li. Kounye a m ap fè manje nan manje a li. M ap fè manje kite chak jou pou li. Ou konprann? Mwen. Nèg Ayiti pa jwe non. Nan fè manje. Nou fò. Nou la pou sa nou fò nan fè manje. Men, yon sèl bagay. Ok. Ou gen diri a m jwenn li chak jou. Ou gen diri a m manje chak jou. M bwè yon ti juice mwen chak jou, ti lèt mwen chak jou. Men yon sèl bagay, Ayiti m te konn manje l tou, menm si m pa t konn manje l chak jou. Men mwen, ti aleken mwen, detanzantan m pran ti aleken mwen anba lavil la. Ou konprann? M pran ti espageti mwen nan mache an fè a. Ou konprann? M te manje l kanmenm, m pa t manje l jan sa. Li pa t fèt chou, men l te fèt chou. Timoun nan kò, timoun ap kriye nan kò, timoun ap di w djouch, djouch, malk, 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 li vire tounen. Moun nan pa konn anyen, li vire, li pati depi maten, li pati al travay. Epi timoun nan, li pa konn si timoun nan manje, si yo bwè, li just lage yo, li lage frijidè a, li di bon, frijidè a plen machandiz, debat kò w. Mwen menm, m debat kò m ase byen. Men yon sèl bagay, yon sèl bagay, m pa ka nan bagay sa, m jenn gason, ou mennen m nan peyi etranje, fò m gade yon travay m fè. Kwè ou chita nan kay la, manje grenn diri. Se kòmsi m ta di w, m te pi bon Ayiti. M te pi bon lè m te Ayiti. Pase li vin isi, li te vin lave vèso, li vin lave, lave vèso chak jou pou l te mete. M pa ka nan bagay sa. Lave vèso chak jou pou l te mete. Se kwit manje, se pase mouye, twal mouye. M pa renmen l. Mwen menm, m te byen bèl ti mennaj m Ayiti. Bon ti bagay. Sèl foli pran m yon foli vwayaje. M al kontra fanm sa. Kounye a fou m la, m vwayaje kounye a, m stuck. M stuck a fanm nan, m marye. M stuck. Kounye a m byen renmen al tounen Ayiti, Ayiti m al jwenn ti bèl ti pitit mwen, ti mennaj mwen. Kounye a m stuck a manmzèl avèk 2 timoun nan men m. M poko fè pitit, men mwen gentan gen 2 san fòse. Non mezanmi. La sa wè w anvi kriye, paske lè w wè yon jenn gason, ou gen san w sou ou, ou antre nan peyi etranje, epi yo fèmen w nan yon kay, ou pa konn si pou w moute, ou pa konn si pou w desann, paske se ret la la, manje diri, manje kachoy. Mwen yon pakèt lòt koze ankò. Pakèt asyèt. Pakèt asyèt pou m lavi. Poukisa mezanmi? Poukisa tout mizè sa yo? Ayiti se vre m pa t nan travay. M pa konn pa m pa konn gen tout travay sa pou m fè Ayiti tout. Ayiti se jenè m te ye, se mache. M pa gen kòb nan pòch mwen se vre men m toujou fè fre. Lè m rantre isi, moun nan ban yon gwo bagay, li di sa e pi bèl rad ki te ka egziste, se rad endyen. Li lage l nan bouda m. Mwen m reziye m avè l, e pran li di, m menm ap soti mwen menm, m toujou gon rad endyèn sou mwen. M mèt voye m nan kay mwen menm, yon sèl bagay m ap di, pop! Ke pou mwen. Yo di nèg tèt kale sa bon! M ap bay manmzèl yon kout fòs. E wè la wè m. Kòm kounye a pa gen videyo, e nan DVD yo la wè m ap pase. Ayiti pale. Poukisa la? Nan peyi etranje, tout moun nan Ayiti konnen m ap byen mennen. M ap mennen! E pa konsa m ap pase non, yo di yo misye ap mennen. Misye ap mennen. Epi lè konn ap mennen. E mennen a wi. Chak jou, pil asyèt la la pou m lave. Diri a pou m fè, chicken nan pou m kwit. Garbage la pou m jete. Jenn gason, jenn gason, m pa konn chen. Fanm rele sou fanm, men fanm nan pran w li di w cheri, l ap marye avè w, l ap mennen w nan New York City, w ap vin vin yon ti milat, w ap vin, epi kote kote? M nan mizè pi rèd, mizè la dengwenn mwen pi rèd. M pa nan mizè la manje ankò prèske. Men chak jou e mwen e mwen k chèf, e mwen k kwit, e mwen k bay. Men kanmenm, m pa gon goud nan pòch. M pa ka voye yon goud Ayiti. Tout moun Ayiti konnen se kè di mwen genyen, m pa voye ba yo. Epitan, timoun ap kriye. Kriye, kriye, hi, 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 timoun ap kriye. Mande w nan ki lang li kriye, ou pa konnen. M pa pale angle. Moun ap la, wè kay, vre timoun nan di w, juke, milk, sesi. Se lòt bò, tchik. Ou sa se moun ap mande w pa konnen. Fò manmzèl vini pou nou pran akò, pou nou fè yon akòdeyon, pou nou di, si li menm li pa fè anyen nan kay la, li pa ka leve chak jou, li ban m tout travay nan kay la pou mwen. M pa yon bòn, mezanmi. M se yon nèg, m se yon gason, se yon ze mawon mwen ye. Kounye a m pa ka konn yon bòn. M ap okipe timoun, kwit manje, lave vè cho, jete kabouch. M pa zetwal m ye, men menm tonnè krizèt mwen. M pa ka fè bagay sa kote m. Fò manmzèl vini aprè midi a la pou m di manmzèl tonnè krizèt m. Se sa nou pran akò. Se pa sa, m p ap kapab. M p ap kapab. M p ap kapab. Paske mande m ki koulè deyò a, m pa konnen. Li tande m tande m pral nan ti plezi yo. Mwen menm chak jou, 24 sou 24, m nan kay. M kankou moun ki nan prizon avi. Paske li pa janm mennen m al nan ti fèt al tout tan. Li travay, menm lè dimanch li pral travay. Bon mwen menm, m ka di. E moun nan gwo chak jou. Mwen di yo. Fèmen de je w pou w ka pran grenn kwat la. Sa w ka fè? Si w al fè fò, grenn kwat vini, tou diskrizèt men pran lap la, batje bouda l, ou p ap janm konnen non. Fò w pran ti kò w, ou mete l. Mezanmi! Bon, jodi a, kisa m gen nan meni an? Cet après-midi, hein, je vais préparer du maï moulu. Pa au lait, non? Ouais, au lait. M ba ou twòp au lait. Ki jan m nan ba ou kounye a la? Mayi mouli au lait. M ba ou twòp au lait. Depi m vini an, se mayi mouli, mouli, m ap ba ou, m ba ou twòp au lait. M pral fè manmzèl respekte les Haïtiens, les hommes d'Haïti. M pral fout li yon macaroni gratinure au gratin. M pral prepare m.